Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a ankò mwen vin avèk yon nouvo videyo kote ke m pral moutre nou kijan nou kapab kreye yon paj Facebook. Menm jan w wè tout moun gen paj Facebook, ap fè like, tout sa. Ou kapab genyen l tou. Jodi a m pral moutre w kijan ou kapab kreye yon paj Facebook. Ok? Pou n kòmanse, n ap antre sou Facebook, ki sou konpitè nou, oubyen sou telefòn nou, e menm bagay, prèske menm bagay la. Ok? N ap antre sou Facebook, n ap tann li chaje. Ok, pla, Facebook chaje, m gon Facebook ki rele Magicool. Nou tout deja konnen mwen se Magicool. Jodi a, mwen vin moutre nou kijan nou kapab kreye yon paj Facebook pou nou kapab fè live, mete videyo, fè anpil lòt bagay. Ok? Pou nou kòmanse, nou kapab klike la, agoch la, adwat la, di-je, adwat la. Depi nou antre sou kont Facebook la, adwat la, n ap wè la, kote yo make página. Bon, menm jan m toujou di nou an, tout kont mwen se an espanyòl yo ye. W ap wè l make página, w ap klike sou página. Ou wè la, li moutre w tout paj ke m genyen sou kont sa. M gen 3 paj sou kont sa. 3 paj sou kont sa, men se avèk yon sèl paj m ap travay. Nou kapab wè m gen 70 me gusta nan semèn sa ki rantre. M gen 223 visita a la página, m gen vizite paj la. E sa se paj ke m gen, Magicool. E bon, pou n kòmanse, pou n kapab kreye paj pa nou an menm, n ap klike la nan ti pati vè sa ki make crear página, kreye paj. Ou klike sou li. Ok, men sa l ba w. Li ba w negocio o marca, comunidad o figura pública. W ap pran figura pública, kote ki gen ti drapo sa. Plaw! Ti drapo a, li menm w ap pran pou kapab gen yon paj menm jan avèk paj pa m lan, paj pa tout lòt moun ou wè k ap fè it sou Facebook. La, li mande w pou kreye non paj la. La, li mande w pou kreye non paj la. Ou kapab rele paj la MyGcool, MGcool, e paj ou, e paj mwen, e paj nou tout. E, bon, wi, jan m di w la, ou kapab kreye, ou mete non paj la la. La, make kategori a, de kisa paj la pale, pou kisa ou kreye paj la, ou mete, ou ekri la. Apre sa, ou ba l nan continuar, plap. Alòske ou ba l nan continuar, l ap, bon, fò m ta eseye pou m kapab wè l pi fasil kijan ke nou kapab kreye yon paj sitou. Si m ap moutre yon bagay, m moutre l konplè. E menm lè m pa t vle yon lòt paj sou kont lan, m ap fè l, menm lè m pa fin fè l nèt, men m ap fè l pou m kapab wè pi byen kijan nou kapab kreye yon paj sou konpitè nou, e sou telefòn nou tou, e menm bagay la, e menm jan y ap moutre w li tout bagay, tout kote nèt. E m ap mete MG Cool. Ok, konsa m ekri MG Cool mwen, m wè menm tirè m bliye mete, m mete espas, m ap mete tirè MG Cool. E la, m ka gen de bagay ki tou moute tou, depi w kòmanse ekri, wè l, de kisa paj sa ye, estasyon polisye, non, non. Música. Wè? Ok. Ok. Video y música. Wè, depi w kòmanse ekri la, ou pral make video y música. Mete video y música, epi nou bay la continuación, continuación, continuación. Tann paj la chaje, abone avèk chanèl la, tan sa. Wè la? Paj la tou gentan kreye deja, la e mande w mete foto. Oubyen, si w pa vle mete foto, ou pa mete foto. M poko vle mete foto, foto estati, tanbyen tou li mande w pou mete. M pa vle mete foto, m pa mete foto, men paj la gentan kreye deja. Nou pral wè l, men li MG Cool, MG Cool, MG Cool gentan kreye, jan m di w la. Jan m di w la, MG Cool gentan kreye. La ou gentan gen yon paj Facebook kote ke ou kapab mete videyo en vivo, si w bezwen mete videyo en vivo, ou wè l. E m p ap met videyo en vivo, m fè bak dèyè. Si w bezwen pibliye foto, ou peze la. Ou peze la. Ou pral wè, li voye w dirèkteman kote pou chwazi foto w ap mete a. Ou kapab wè, m pral mete yon foto pou wè. M te gen yon foto la, Magic Cool. Tout bagay mwen se Magic Cool, nou konn sa deja. Men yon logo Magic Cool m gen, m pral mete l sou li menm pou nou wè. Ok. La ou kapab ekri de kisa logo sa pale, e tou sa. Bon, m pap mete logo. A di depi ou fin mete logo sa, logo Magic Cool. Ou peze nan compartir, li tou al sou, li tou moute sou paj la dirèkteman. Sa vle di m te just mwen vle moutre nou kijan pou nou kreye yon paj YouTube, e konsa jodi a mwen moutre nou kijan pou nou kreye yon paj Facebook, di je pa YouTube, Facebook. Ok? E m ta swete ke nou renmen ti videyo sa, epi tou abone a chanèl la, e pa bliye like videyo a, e paske m gen tèlman gen videyo pou m vin avèk yo pou nou, n ap sezi wè sa. Nou p ap regrèt. Tchaw, tchaw!